Mwen vle di bonswa avèk tout moun k ap tande oubyen ki pral tande mesaj sa a. Nou vle di w ke pa annik tande yon grenn mo pete kouri, men pran san w, spesyalman si w se yon gason ki nan trantèn yo, spesyalman ki nan 35 an and up, li trè enpòtan pou w tande mesaj sa ke nou pral pataje avèk ou an. E ou menm tou, ki se sitou yon madan marye tou, tande mesaj sa, paske anpil fwa, pwoblèm sa ke nou pral pale de li an, li konn mete pwoblèm nan maryaj. Se sa fè n ap di w, pran san w pou w tande mesaj sa. N ap trè kout, men pran san w pou w tande mesaj sa ke n ap pataje avèk ou jounen jodi a. Se ki sa l ye? Nou pral pale w enpe de sa yo rele pwostat oubyen pwostat kansè. Si w pa t konnen, nou vle di w ke maladi kansè pwostat, li se dezyèm maladi, oubyen li se pami, oubyen li ta di w ke li se dezyèm pi gwo maladi kansè k ap fè ravaj sitou ka moun ki nwa yo. E sesi kèlkeswa kote w te ye an, pa sèlman pou di w Ozetazini oubyen nan lòt peyi, depi se blak ou ye, ou pi sansib avèk sa yo rele kansè pwostat. E nou vle di w ke de 2020 a nos jours, se anpil ravaj ke kansè pwostat li fè nan mond lan. Men jodi a sa nou vle di w ke se pou w ka konnen kòman tou pou w kapab fè prevansyon. Paske nou pa ta renmen se paske w pa gen konesans, ou pa konnen anyen ditou, ki fè ke ou pral yon viktim de maladi sa. Men nou vle di w ke lè w konnen, paske gen yon pwovèb ki di w, oubyen gen yon pasaj biblik ki di w, mon peuple périt faute de connaissance. Paske w pa gen konesans, nou pa ta vle w se yon moun ki pral viktim demen si Dye ve. Ok, kisa nou pral di w ke? Nou gentan di w ke maladi pwostat li fè anpil ravaj nan mond lan. Sesi atravè anpil peyi, nou gen kèlke rekòd, men nou vle di w sitou antanke blak, moun ki blak yo, sa di poutan si w se blan, ou pa pral pran prekosyon tou, men espesyalman ou menm ki blak, ou gen pou pran plis prekosyon ankò avèk maladi pwostat. Pa egzanp, nou gen foto sa a devan w nan ki moutre w egzakteman yon pwostat ki nòmal, kòman ke li ye, kòman ke ou wè li, ou ka gade gran diferans lan la antre ke pwostat ki malad lan avèk sa ki nòmal lan. Gade yon java ki sanse nan an kote nan sa ki nan dyagram ki moutre w pwostat ki gen kansè lan. Èske w ta renmen nan yon sitiyasyon konsa? Gade bladè yo, bladè kote ki malad la avèk sa ki pa malad la, gade ki diferans ki genyen. An pasan, m vle di w ke gen kèlke siy lè yon moun wè yo lakay ou tou antanke gason pou w kòmanse pran prekosyon. Pa egzanp, lè w ap pipi, ou wè pipi w gen tandans wouj, fò w kòmanse poze tèt ou kesyon. Defwa ou konn wè ou gen, lè w ap pipi, ou gen doulè pandan ke w ap pipi an. Fò w kapab kòmanse poze tèt ou kesyon tou. Defwa, ou konn gen doulè o milye senti an tou. Defwa, pwostat konn koz jan de bagay sa tou. E le pire se ke pwostat la, li ka rive nan yon moman kote li vin devlope kansè. E se lè sa a, li, bagay la vin pi mal pou ou. E lè sa a, ou pral oblije al tonbe nan operasyon. E sitou lè w fè tès pwostat, yo di w se yon bagay ki di anpil, pa gen pa rele anmwe. Ou pa ta renmen al tonbe nan sitiyasyon sa a non pli. E nou di w fò w pran swen tèt ou. E meyè fason ke w kapab pran swen tèt ou, se pa yon pwodui parèy, nou pa di se sèl pwodui ki egziste. Men nou vle di w ke se ta youn nan pami meyè pwodui, si se pa ta meyè, ke nou ta menm di sa, pwodui ke w ta kapab itilize kòm yon prevansyon kont maladi kansè. Paske kansè oubyen kansè pwostat, li fè anpil ravaj lan mond lan. Si n ta menm konsidere ka Ayiti, yo di nou ke ane 2020 an, te gen plis ke 1533 moun ki te mouri Ayiti nan maladi kansè pwostat sèlman. E si n ta vle pran an Repiblik Dominikèn, yo di nou te gen plis ke 2 1228 moun. Ensidsuit. Nou pa pral ba ou tout rekòd yo. Men n ap montre w ki enpòtans ki genyen pou w pran swen tèt ou. E sa k fè, m vle ke pwodui sa a, ke nou rele Prostate Health, se yon pwodui ekstraòdinè li ye, ou menm ki se yon gason, depi w nan trantèn yo w ap monte w prale, pwodui sa li trè enpòtan pou ke w kapab itilize li kòm yon sòt de prevansyon. Wi, li enpòtan pou w ta itilize yon pwodui parèy depi ke w se yon gason ki nan trantèn yo, espesyalman ki nan 35 an and up. E kounye a, èske se gason sèlman ki konsène? Ou menm tou ki gen mari w, petèt li pa tande pale de pwodui sa, men ou menm ou tande pale de li. Fò w kapab achte l pou li, paske w pa ta renmen mari w rive nan yon moman, nan yon sitiyasyon, kote ke l pa ka reponn avèk bezwen w antanke mari. E lè sa w konn ki jan de pwoblèm sa kapab gen. E sa fè li enpòtan yon pwodui parèy pou kapab achte li pou mari w. Paske esperyans pwouve anpil moun ki gen pwoblèm pwostat, anpil fwa yo konn pa ka reponn avèk bezwen seksyèl yo. E lè sa ki pwoblèm ke w mete madanm lan, ki pwoblèm tou ou menm ki madanm ki konn yon pwodui parèy, ou pa achte l pou mari w, ki pwoblèm ke w mete mari w tou. Itilize li kòm yon mwayen de prevansyon. E si w konnen yon moun tou, yon fanmi, yon zanmi tou, ou ta renmen itilize yon pwodui parèy kòm mwayen de prevansyon tou, achte l pou li oubyen pale l de li menm. O, petèt li va achte l. Ou konprann? Ou kapab fè sa. E answit, anpil fwa moun ki sibi de pwoblèm pwostat tou, yo, nou te gentan di w yo gen pwoblèm kote ke kò yo, o, pa ka reponn avèk yon seri de aktivite fizik. E sa fè nou gen pwodui sa tou, si ou ta renmen yon booster, ke ou kapab itilize pwodui Energy Plus Focus sa tou, kòm yon pwodui k ap ba ou, k ap reponn avèk bezwen, nou ta di, mantal avèk fizik ou, andirans mantal e andirans fizik. Ou kapab achte pwodui sa ou menm ki gen pwoblèm pwostat tou, se pa paske li menm li gen rapò pou di li pral, se prevansyon pou pwostat lan, non, se pa sa li ye. E pa paske li pral gen pwostat, non, se pa sa li ye. Men ki sa l fè, paske lè ke yon moun ou sibi de pwostat, li redui aktivite seksyèl lakay ou. Pa konsekan, lè w itilize pwodui sa, l ap pèmèt ke kò a pwodui enèji, lè sa, w ap kapab reponn avèk bezwen madanm ou pi byen. E sesi, fi kou gason ka itilize Energy Plus Focus. L ap ba ou anpil enèji, l ap pèmèt ke w rete trè focus. E kounye an, si w ta renmen konn pwodui sa a, ou kapab antre an kontak avèk nou, epi nou va di w kòman ke w kapab jwenn pwodui sa yo. Oubyen pou pi fasil, nou kapab di w kapab, si w se yon moun k ap viv Ozetazini, ou nou ba ou link kote w kapab just klik sou li pou w achte pwodui sa. Si w se yon moun tou k ap viv nan peyi Kanada, nou ba w yon lòt link, ou kapab klik sou li tou pou achte pwodui sa. E si w se yon moun tou k ap viv nan Repiblik Dominikèn, ou kapab ale egzakteman sou lyen ke nou pataje avèk ou pou Repiblik Dominikèn nan. 1, men se lyen sa pou tout moun k ap viv Ozetazini. Dezyèm sa, se pou tout moun k ap viv o Kanada. E sa li menm, se pou tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. Si w ta renmen gen plis enfòmasyon, ou kapab kòmante videyo an. Answit, n ap di w pa bliye pataje videyo sa a. Epi si w poko abòne avèk chanèl YouTube nou an, n ap di w kapab abòne avèk nou. Ankò, se te Henrio pou Mo Info Plus. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo parèy. Dakò? Babay.